TL Beats. Non m se Junia Lamy. Mwen se etidyan nan kominikasyon sosyal. Jounen m toujou dewoule yon fason m kapab di ki monotòn. Se toujou al lekòl, rantre e fè lòt aktivite pafwa ki pèmèt mwen rantre koze lajan. Men, depi vandredi 16 jen, m ta pral viv yon eksperyans san parèy ansanm avèk Le Paradis Haïtien. E fò m di nou, pami tout sa m te konn fè, m potko janm, janm viv yon eksperyans konsa. Yè se te yon bagay tèt chaje kote nou te sòti ale benyen nan Basen Ble, nan komin Kenskòf, nan zòn Fyesi. Se te vrèman yon eksperyans san parèy. M ap pale de sa e jiska mentnan mwen genyen dè emosyon ki ap travèse.